Depi se moun ou ye, fò ni la pou ou. Annonciateur de la parole de Dieu. Kòman nou ye? Ou dwe konn anons lan kèlkanswa kote ou ye. Ke ou se ayibobo, kèlkanswa ran sosyal ou, nou la pou ou. Paske se yon anons ou dwe tande. Nou la pou n pale a tout moun. Depi se moun ou ye, kèlkanswa moun ou ye, depi se moun ou ye, nou la pou ou. Fò w tande mesaj la. Ou menm ki refize n, ou menm ki pa dakò avè n, ou menm ki te fache avè n. Nou vizite w, ou fache avè n, ou pa t dakò resevwa n. Malgre alafen w resevwa n, men nou la pou ou, nou la pou ou vye frè, nou la pou ou tou. Fòk nou pale avè w, fò w tande mesaj la. Mesaj la se pou ou tou, se pou moun li ye, se pou tout moun hein vye frè. Tande monchè, tande, se pou ou nou la, se pou ou nou la. Ankò, n ap toujou la pou ou. N ap toujou la pou ou. Yon bon mesaj, Forné Saint-Val, annonciateur de la parole de Dieu. N ap preche mesaj lan tout kote n pase. Pa refize n kote n pase, paske n se legliz primitiv. Pale avè w pou tande laverite. Ankò, legliz ki kontinye pa tande yo, legliz ki pa konprann, legliz ou la, w ap jwe jwèt mètdam, legliz ki la, k ap jwe kwen, k ap poze tèt li kesyon. Wi, sa w tande a se sa menm. Fòk ou tande. Pa fè lasoud zòrèy, paske Fòne Senval la se pou eklèsi w, se pou di w laverite. Ankò, sispann bay limanite manti. Wi, pale verite, bay verite yo, di les vérités comme elles sont. Paske Dye Toupisan pa nan tenten sa yo w ap pale a. Fè legliz primitiv. Mafya, ou degaje w. Men, respekte la parole de Dieu. Wi, Bondye pa konn nan jwèt a moun. Lè Bondye mande w yon bagay pou fè, se li pou fè. A wi! Atoufè. Sispann detwi nanm pitit Bondye. Paske lòm pa fè moun. Ou fè twòp mechanste. Fè legliz primitiv. Retounen vè legliz primitiv. Ke tout relijyon yo fè yon sèl relijyon. Pou nou ale. Wi, pou nou fè preparasyon Jezikri a. Pou nou tann Jezikri vin chèche n tout bon. Wi, vye frè, se sa. Sispann bay manti, sispann pèdi tan. Fè sa k nesesè la. Mye, yo di mieux vaut tard que jamais. Men yo di osi, le temps perdu ne se rattrape jamais. Kòmanse jodi a menm. Wi, m konnen anpil legliz gen chèf yo. Chèf yo, m ap pale avè nou. Retounen vè legliz primitiv. Ke nou tout legliz yo, tout chèf legliz yo, tout tèt moun ki an tèt legliz yo, retounen vè legliz primitiv. Ke nou kopere ansanm pou nou fon sèl relijyon, de sòt yon sèl pawòl ap pale sou tout latè. Mèsi, chè telespektatè. Se te vye frè w, se te Fòne Senvalè. Moun pa w la.